Hey, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. E nan videyo jodi a, nou pral pale de pous cheve. Mwen pral pale nou de kèk bagay ki pou anpeche cheve w kase. De bagay ou menm ou dwe konnen oubyen de bagay ou dwe fè pou ka anpeche cheve w kase. Paske ou gen dwa fè anpil bagay pou aktive pous cheve w, anpil bagay pou cheve an ka rete pouse, men ou ap fè de bagay mal ki pèmèt ke cheve a toujou kase a chak fwa ke li pouse. Paske cheve nou pouse, se jan w jere l lan ka fè ou wè longè pous lan oubyen ka fè w pa janm wè longè pous lan. Si w renmen videyo m yo, abòne, pataje yo avèk yon zanmi w, yon fanmi w, pou yo kapab rantre nan fanmi Love Afro sa, epi n ap kòmanse. Pou anpeche cheve w kase, premye bagay ou dwe fè se anpeche twòp nitrisyon. Pa egzanp, gen moun ki renmen itilize lwil kokoye anpil nan cheve yo. Lwil kokoye, padon, se yon bon lwil, se yon lwil ki vrèman bon pou cheve. Men, si ou se yon moun ki gen fòt porozite, menm jan ansanm avèk mwen, e ke w ap itilize lwil kokoye anpil anpil nan cheve w, sa ap fè ke cheve w vin genyen anpil pwoteyin, paske ekay cheve w ouvè, li resevwa lwil kokoye an trè byen, sipè byen, two byen menm. Epi kounye a ou menm w ap mete l tout tan, tout tan, cheve a ap gen yon eksè de pwoteyin, sa k ap vin pèmèt ke li vin lou, epi li ap vin kase. Donk si w kapab evite lwil kokoye, tout fwa ou pa itilize l twòp, twòp, twòp nan cheve w, li ap vrèman mye pou cheve w, li ap vrèman mye pou ou. Dezyèm bagay ki enpòtan pou w konnen ansanm avèk cheve w, se itilize dlo diri pou w kapab rense cheve w. Dlo diri an ekstrèmeman bon. Donk lè w itilize yon dlo de rensaj lè w fin lave cheve w, ou evite kas paske eau de rensaj yo genyen pwopriyete pou yo kapab fè cheve an demele pi byen, pou anpeche ke yo mare nan men w epi pou ba yo plis elastisite. Ou kapab itilize dlo diri kòm eau de rensaj, konsa tou ou kapab itilize yon te, ou kapab itilize te nwa oubyen te vè pou kapab rense cheve w. Se bon bagay, eseye l epi wa banm nouvèl. Eau de rensaj yo fasil pou reyalize, se jis fè yon te oubyen yon masere ansanm avèk engredyan ke w vle itilize kòm eau de rensaj lan, epi lè w fin lave cheve w, jis rense l ansanm avèk li. Jan non l di an, e konsa ke l fèt. Li trè fasil. Donk sa yo ap bay cheve w yon pakèt posiblite pou yo kapab rache ankò mwens ke si w pa t itilize yon eau de rensaj. Katriyèm bagay ki pral anpeche cheve w rache se demele l yon fason ki kòrèk. Ok, bon demelaj. Pa ap plede demele cheve w chak fwa ke w ap penyen. Fè demelaj o dwa, fè demelaj avèk peny gwo dan. Sa yo ap pèmèt ke cheve an kapab plis rete, pous lan kapab dire plis. Si w ap demele yo mal e ke w ap manipile yo mal, w ap pèdi anpil cheve. Senkyèm bagay ki kapab anpeche cheve w kase se itilize sèlman elastik avèk epeng ki genyen, ki pa gen fè nan yo. Lè m di epeng ki pa gen fè, dan epeng lan pa rache. Le pli souvan n ap itilize epeng yo, dan an gentan rache men nou kontinye itilize l kanmenm paske nou pa anvi achte yon lòt oubyen nou pa anvi chanje l. Donk, ti dan sa ki pa gen pwoteksyon won ladan l, l ap rache cheve w paske l ap an kontak avèk cheve an, lè pou l sòti li pa gen pwoteksyon sa. Gen yon rezon ki fè yo mete pwoteksyon an, donk pwoteksyon an pa jis la konsa. Anpil fwa m konn wè moun ap rache yo ansanm avèk dan yo kòm yon distraksyon epi yo itilize pens lan oubyen epeng lan konsa. Gen elastik ki espesyal pou kapab itilize nan cheve afro sitou. Elastik ki pa gen metal yo se pi bon chwa ou kapab fè pou cheve afro. Si w ap itilize nenpòt elastik, li p ap bon pou cheve w. Sizyèm bagay ki kapab fè w pèdi cheve w, oubyen sizyèm bagay ou dwe fè pou anpeche cheve w kase, se itilize yon rejim ki kòrèk pou cheve w. Yon rejim kote ke se sa ki ale ansanm avèk cheve w. Yon woutin ki kòrèk pou ou. E mwen konnen plizyè moun ki ap itilize yon woutin paske yo te wè entèl fè l, li fonksyone pou entèl, yo fè l tou. Men li pa fòseman fonksyone konsa, paske sa k fonksyone pou entèl lan ka pa fonksyone pou ou. E epi jan entèl itilize pwodui li yo, ou gen dwa pa ka itilize yo menm jan selon tip cheve w, selon powozite ke w genyen, epi selon nan milye ke w ap viv lan. Setyèm bagay ou dwe fè, oubyen ki rache cheve w lè w fè l, se manipile cheve w twòp. Demele twòp, penyen twòp, mwen sot di nou sa deja. Men genyen yon kesyon tou nan kwafi pwotektris. Gen kwafi pwotektris ou tèlman fè chema ladan li, ou tèlman vire cheve an tounen l ke li pa vin yon pwotektris ankò, li vin yon kwafi. abiziv. Donk, jan ke ou penyen cheve an ap detèmine si l ap rete avèk pous li oubyen si pous ke li genyen an ap rache. Perik sa se yon perik ke mwen resevwa de Sherline Rostel. Gade anba n ap wè tout enfòmasyon pou nou kapab achte perik pa nou an. Se avèk li m ap fè kwafi pwotektris mwen pou semèn sa. Uityèm bagay ke ou dwe fè pou cheve an kapab rete san kas, se byen idrate l. Cheve afwo an bezwen idratasyon, li bezwen konnen li gen idratasyon pou l kapab siviv. Si ou pa byen idrate cheve an, lè w ap manipile li, ou pral gen anpil kas. Donk se pou sa idratasyon an se yonn nan bagay ki trè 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 enpòtan nan swen cheve w, nan woutin cheve w. Gen diferan mask, gen diferan krèm ou kapab itilize. E gen diferan eau de rinçage ki aktive idratasyon an. Gen anpil, anpil, anpil bagay ou kapab fè pou kapab aktive idratasyon sa, pou kapab kenbe idratasyon. Rétention d'hydratation se yonn nan bagay ki enpòtan. Men si ou genyen fòt porozite, idratasyon an p ap dire nan tèt ou. Donk se pou sa li enpòtan pou konnen porozite cheve w. Mwen toujou wè anpil moun ap di, si m gen porozite entèl, mwen pa ka itilize lwil entèl. Porozite an pa pase pa la. Porozite an pase de kijan pwodui an penetre nan cheve w epi kijan l pral sòti. Si w gen fèb porozite, pwodui an ap pran tan pou l penetre, men li ap pran tan pou l ale. Ok, si w genyen fòt porozite, pwodui an ap penetre rapid, men l ap sòti rapid. Donk, e sa an gwo ki porozite an. Donk, an gwo, nan woutin ou, pou cheve w pa kase, ou dwe pran an kont porozite an, ou dwe pran an kont demelaj lan, ou dwe pran an kont kwafi ke w ap fè, kisa w ap itilize pou fè kwafi an, peny, epeng, barèt, pens, tou sa, ok? Donk, se 3 sa yo ki anglobe an gwo, ki fè, ki anglobe kijan cheve w ap kenbe pous ke l genyen an, si l ap kenbe l wi ou non, ok? So, vwala. Pandan mwa sa, mwen ap fè 2 videyo sou chak chèn mwen yo. Enfliyans, kote mwen pale de biznis, Love Afro by Love Osiris, kote ke mwen pale de cheve avèk po an fransè, epi jis Love Afro, kote ke mwen pale de po avèk cheve an kreyòl. Ok, so abòne, voye yon zanmi, yon fanmi vin sou chanèl lan pou kapab wè tout sa ke m ap pataje la yo. Epi vwala, m espere w te enjoy videyo sa, mwen voye gwo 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 bizou pou ou nan poko nan yon lòt videyo. Bye! Hasta luego!